yon lòt emisyon Haiti Solution Month. Bon, kòm nou kon deja konnen Hervé nou deja konnen Kèkèt e nou vini avèk yon lòt nouvo envite ki rele Michelet. Michelet ap prezante nou. Bon, non pa m se Michelet Delson, tankou jan Kèkèt konnen l deja, Jean Michel Joseph konnen l deja, sitwayen an se Dupira, e apèn ap rekonèt mwen. E mwen swiv emisyon an pandan de premye fwa yo, e sa vrèman enterese m pou m patisipe avèk nou jodi a. Alò, kòm se te yon senp prezantasyon ke m t ap fè, mwen fin fè prezantasyon an, m ap tann nou entwodui sijè ke nou pral debat la, epi pou n avanse. Mwen deja espere ke nou pati pou yon bon emisyon pandan inèdtan ki n ap pase ansanm. Bon, kòm nou deja konnen, Haiti Solution se yon emisyon ke nou menm nan dyaspora nou pran pou nou analize politik ki fèt ann Ayiti a, e ke nan analize nou ap fè yo pou nou analize yon pa tout verite k ap pase ann Ayiti epi kote ki gen ti erè yo. Bon, ki fè emisyon nou diferan de tout lòt emisyon yo, paske nan emisyon pa nou an, gen anpil lòt emisyon ki ap fè yon politik de pati, ki pou sa oubyen ki kont sa. Nou menm, nan emisyon nou an, nou pa gen pou gen kont, nou kòmsi nou tout rasanble. E menm nou menm tou, nou kapab bay, moun kapab rele pou yo kapab bay opinyon pa yo. Bon, de sijè ke n ap pral pale jodi a, se sijè ki fè aktyalite a nan semèn nan, kote ke opozisyon yo nan yon reyinyon pou mete prezidan pa yo, e ke si yo ta nan yon prezidan, ki kote byen l ap vin pou peyi a, epi kote ke si gouvènman an plas la kapab tou pran dispozisyon pou kapab pini yo lalwaman. E dezyèm sijè n ap vini an, ki pwoblèm peyi Dayiti? Ki vrè pwoblèm peyi Dayiti e ki solisyon nou kapab jwenn a vrè pwoblèm peyi Dayiti? Se de sijè sa yo nou pral vrèman diskite. Men pou kòmanse, nou ap parèt avèk LPP Sito, ki ap di nou ki vrè pwoblèm peyi Dayiti e ki solisyon nou kapab rankontre avèk. Bonjou, bonswa lèzòt. Aktyèlman, mwen nan Haiti Solution. Dimanch la, e m swete ke n ap bay, n ap fè emisyon. Nou p ap kont peyi a pèsonn. N ap diskite sa ke peyi a bezwen, ki kote peyi a ye la, ki kote l prale, ki sa k ap vini. Donk, an de mo, ke ni opozisyon, ni sektè demokrat, yo ta jwenn yon solisyon pou yo met tèt yo ansanm, pou yo konnen kote peyi, jan peyi a ye jodi a, ki kote l ye. An menm tan tou, le prezidan, m pa konnen, m pa ka konprann ke sa ou antren de fè, mesye. Paske chak jou, ou fè yon lòt bagay diferan. Lè w chèf deta, ou pran yon desizyon, ou egzekite desizyon. Men si w pa ka egzekite desizyon, donk moun ki bò kote w yo, pafwa y ap al di se lekontrè, e moun ki kont ou yo, yo gen plis posiblite pou yo kritike w e pou yo di w ke ou menm kòm chèf deta, ou pa diy pou kou la. Donk, an de mo, sa ke m ka di, tout sektè demokrat, opozisyon, egzekitif, mesye lejislatif yo, mesye jidisyè yo, nou va wè tout moun konnen kisa n ap fè avèk peyi a. Paske nou pa konnen kisa, kote peyi a prale, e kisa k ap rive jodi a, e kisa k ap rive demen, e jodi a menm jiskaprezan. Chak jou moun nan lari, m pa wè okenn solisyon. Donk, an de mo, m optimis, m ta renmen konnen sa k ap fèt. E si sa gen kritik, mwen yo ban nou. E tout moun ki panse kote mwen, mwen yo ban nou, epi nou menm, nou gen Michel, nou gen Michel, nou gen Kèkèt, donk nou la pou nou bay tout sa k ap pase e tout enfòmasyon ki gen nan peyi a, tout sa, a tou lè moman, a tou lè tan posib. Mèsi. Mèsi, mesye Dupéra. M ta renmen tout moun konnen ke menm lè prezidan ta la, menm lè prezidan pa ta la, emisyon ap toujou la. E ke kounye a. Leta la, anvan pou mwen pase kèk mayèt la, m ap mande mesye Michelet, ki opinyon l, ki pwoblèm, ki ideyal politik li, ki pwoblèm peyi a, e pou ta retire peyi a nan pwoblèm sa a, ki sa ki pou ta fèt, ki mwayen nou ka pase? Ok. Tankou jan m te di l, lè emisyon an te fèk kòmanse, mwen te prezante m deja ke m se Michelet Destin, e m pa gen okenn kan politik. E si gen yon bagay ki atire m vini la, se paske emisyon an rele Ayiti. Vi ke li se Ayiti Solisyon, se rezon sa ki fè m vin la, men m pa t ap vin la sou kèlkeswa fòm ke li ye a, sou pretèks ke m vin defann yon kan pa yon lòt. Men youn nan bagay ke m kapab di, alavwa, alavni, m ap mande ou menm ki se, bon, kòman m te ka di, prezidan emisyon an, èske m kapab bay pwennvi mwen, èske m ka bay pwennvi m pa rapò avèk emisyon an? Ok. Si m ka bay pwennvi m avèk emisyon an, fò m dirèk avèk ou, premye bagay m t ap mande, nan de premye emisyon ke m swiv deja yo, avèk entwodiksyon ke w fè pou jodi an, m t ap santi ke m plis alèz paske m kòmanse antre nan po m, mwen t ap kite de tablo e lè sa m t ap antre nan avèk kèk moun ta renmen montre vrè koulè. Lè m di vrè koulè nou, pou m ta mete yon tablo ki gen yon bagay blan dèyè l, ekri Ayiti, kote moun ki vin patisipe yo ka chita, men mwen menm ak Kèkèt avèk lòt kamarad ki te la dimanch pase yo, pou n ka chita dèyè yon tablo woz ki ekri PHTK, pou n ka konprann ki opinyon politik nou dirèkteman. Brèf, sa se opinyon politik pa m. Mwen menm, talè ou sou bon pwen, ou pale de opozisyon an, pale de yon lòt prezidan. Mesye dam, ban m di nou yon bagay. Se sistèm ipokrizi sa a pou nou eseye retire lakay nou. Ipokrizi pou nou retire lakay nou an, piman an pa bon nan zye boul la. Si w santi piman an lè w pase nan zye boul la wè l ap rele, ou pran feeling pou fè l, fò w pran feeling lè y ap pase piman nan zye pa w tou. M pa konn si nou dakò non. Sa vle di, si toutfwa ke ou dakò, men fò n kontinye dakò. Men se menm ekip sa ki la, ki te fè travay ilegal sa, ki te al mete 2 prezidan pandan Aristide prezidan nan palè, yo te mete Gérard Gourgue, ki te vin poze yon gwo kagouyay, jodi an, mwen vin a sijè a sou tab la, mwen menm m pa di ke l bon, men m ta mande kòman nèg ki la yo k ap di l pa bon santi yo, lè se menm moun nan ki te fè l anfas Aristide apre eleksyon 2022. Bon, e kisa pou ta fè ak moun sa yo? Kòmsi, kisa pou prezidan an plas la ta fè avèk, ou konprann, moun k ap pale se yon bagay ki ilegal li ye, li pa sipoze, li pa lalwa, kisa pou l ta fè? Sa se kesyon poze wi. Wi, se kesyon poze. Bon, m pa konn kisa pou l mèt pale, mèt pale, mèt pale. Byen, mesye Supera. Sa prezidan dwe fè? Prezidan dwe asime l pou responsablite. Si tèlman l pa pran responsablite, li pa ni lè kapab de gouvène kòm chèf deta. Donk, mwen, sa m ta vle di. E nan le pwojè ke prezidan an ap mache, sa p ap janm reyalize. Donk, opozisyon an li menm, li kanpe djanm, li mande fò w ale. Bon, an en mo, kisa w fè? W ap prale oubyen w ap rete? An en mo, m pa konnen. Se tèl demokrat di menm bagay. E antre yè e maten an, m tande ke antre sektè demokrat la e opozisyon an pa ka jwenn yon solisyon pou yo konnen kisa yo pral fè. Mwen menm, kòm prezidan radyo a, mwen mande l si prezidan sa a ki o pouvwa se yon prezidan ki pral ka pou l rete o pouvwa. M pa kwè. Paske li menm li enkapab. Li kwè nan sa moun ap di, li kwè an li menm, li dwe negosye ak pa l, m pa konprann li, jalouzi, whatever sa ye. Ou renmen pou prezidan, ou renmen pou gouvène. Non, ou pa kapab gouvène. Paske pèp la di ou enkapab. An en mo, sa m ta vle di, se ou menm ki chèf deta, si w pa ka asime pouvwa ou, ou pa ka fè anyen, donk ou konnen. Bon, sa bay ap di w. Chavire chodyè a dèyè anba, li pa bay. Pase kèk bagay la pou nou wè sa n ka di anba kesyon sa. Paske gen kèk moun mwen wè kèk pawòl yo di. Mwen menm sa m di avèk sa kanmarad mwen lè Aristide t ap prezidan an, te gen yon lòt prezidan, Gerardo, ki t ap prete sèman, men sa pa t janm reyalize. Sa pa t janm reyalize, daprè konstitisyon, pèp la te eli yon prezidan, prezidan an ap prete sèman, li ap opozisyon, men avèk prezidan pa l. Sa pa t reyalize anyen. E m pa t janm tande kote lòt prezidan te prale. Mwen menm sa m ap di jodi an, tout opozisyon mete ansanm. Si nou se yon opozisyon ki mete tèt nou ansanm pou nou voye yon prezidan. Sa vle di ke n ap fè yon reyinyon, nou pa menm ka ini nou, pandan prezidan an poko menm ale a, nou pa ka ini nou pou nou met tèt nou ansanm pou nou jwenn yon solisyon. E lè prezidan an ale, kisa k pral pase? Donk, fòk nou kite. Bon, mwen menm, sa mwen wè nan peyi a, bon, se, premyèman, sijè a, vrèman sijè nou te vin debat, se ki pwoblèm peyi a anvan. Men, kòm etan done Jèkèt poze kesyon sa, se ke mwen menm, se vre, anpil ti erè fèt nan gouvènman, se vre, anpil ti erè fèt. Men, se li ki gouvènman, se li ki te eli pou 5 an. Se li ke yo te bay manda elektoralman pandan 5 an. Nou pa konnen ke anpil moun ki sou lari yo, nou tout di yon sèl bagay, fòk Jovenel ale. Ok, se laverite, Jovenel eli pwovizwaman pa eleksyon. Ale li sipoze pa eleksyon. Bon, nèg yo bay tèt ansanm, yo batay, y ap batay, y ap batay nan Marriott. Gon reyinyon k ap fèt pou chwazi kiyès ki prezidan. Sa di se nou pral vin minis, sa di nou pral vin minis. Non, la, pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Genyen k ap di menm se fanm, fòk yo mete fanm nan pami an. Epi, bon, pa sipoze gen anpil minis. Epi batay te met pye. Batay te met pye nan Marriott. Vandredi a, tout yè samdi yo pa t ka jwenn yon solisyon. Pandan yè, jodi dimanch la, yo di fòk yo jwenn yon solisyon. Youn nan premye bagay ki pote pwoblèm anpil, se paske dimanch pase, pòtpawòl opozisyon an di konsa ke kouvrefe nan, ou konprann, tout moun rantre a 7 è, kouvrefe deyò. Prezidan asepte yon bagay konsa, se sèl pwoblèm mwen. On prezidan ou ye pou w asepte yon bagay konsa. On moun konsa te sipoze al nan prizon. Isit nan Etazini, ou di ou annik menase yon prezidan, w al nan prizon. Prezidan sipoze, se vre, se vre ou pa vle li mete moun nan pou pa vle fè krim, oubyen pa konnen si se, ou santi w pa gen pouvwa pou fè sa, men nan yon peyi parèy, ou dwe pran dè mezi, pran dè mezi, ou konprann. Ou gen polis la avè w, ou dwe pran dè mezi epi mete kèlke moun nan prizon. Se sèl konsa peyi a ap mache. Paske opozisyon an gen twòp pouvwa. Opozisyon gen twòp pouvwa, depite yo gen twòp pouvwa, e si ou pa chèche yon solisyon a bagay konsa, ou p ap ka dirije. Mwen pase Michel. Bon. E pandan de premye jou yo, nou pral swiv emisyon an live, Alex Tour tout pral repase emisyon an, revize l, reanalize l. E jodi a, pandan m nan mitan nou an, monchè Jimmy, m ap di w felisitasyon e m ap konplimante w trè byen. E sèl koulè woz la pa dèyè do w. Mesye dam, ban m di nou bagay. Jodi a, m anvi mande, kòmsi, se kòmsi dirè ou montre m dirèkteman ke w ap defann PHTK. M pa menm di Jovenel non. An di Jovenel, paske sa k fè sa, gon bann moun nan PHTK vire do ba li paske Jovenel p ap dirije anyen. Dirije se prevwa. Dirije, Jovenel pa menm ba w aspè kòm yon nèg k ap dirije yon fwaye, ki ka dirije fwaye lakay li. Si yon nèg pa ka dirije fwaye lakay ou, kòman ou ka dirije yon fwaye? Kijan ou ka dirije yon peyi? Paske, ok, ki desizyon Jovenel kapab pran la? Otomatikman ke w ap dirije, ou gon grenn bagay, pitit ou, e, pa chita la, fè sa, fè sa, fè sa. Ou pase yon lòd. Se pa pede pale, e, pitit mwen, chèf, kòmsi ou pa ka di 50 pawòl, se yon grenn pawòl. Èske Jovenel bay aspè kòm yon nèg k ap dirije? Jovenel te ba w aspè kòm yon nèg k ap dirije, ou wè yon bann majorite nèg ki te avèk li, ki retire kò ba li, ke nouvo kan PHTK k ap defann li jodi a, tankou jan m te kan PHTK pou byen bon kan byen. Paske, m pa di w yon bagay. Ke l te rele opozisyon, ke l te rele, se te, tout se bon. Kèlkeswa sa ke l ye a la, ke l kan prezidan, ke l pa prezidan, pa gen youn ki touche pwoblèm Ayiti a la. Ala, m ap pale selon mwen menm. Pwoblèm Ayiti genyen an, pou mwen m ka site twa nan pwoblèm Ayiti genyen. Jou pwoblèm sa yo rezoud, Ayiti ap devlope. Men menm nan rèv, pwoblèm sa yo pa ka rezoud. Èske nou konprann? Gen twa pwoblèm ke m ka idantifye. 1, ou konnen ann Ayiti, ipokrizi. Ap gen kou di ipokrizi, otomatikman gen ipokrizi, sèke pa gen konsyans. Kou di pwoblèm nan se ipokrizi, p ap janm pa gen ipokrizi. Frè m, gen nèg mwen menm mwen konnen ki nan palè depi sou Aristide. Tout gouvènman k vini yo la. Èske nou konprann? Sa vle di, gon pwoblèm ipokrizi. Gen nèg la, si yo wè tout bon vre Jovenel pral tonbe, yo konfime Jovenel ap tonbe nan yon semèn, w ap wè kèlkeswa jan sa te ka ye a, distans pou nan menm semèn nan, tout moun vire do a li. Èske nou konprann non? Dezyèm pwoblèm nan, gon pwoblèm ensekirite. Pwoblèm ipokrizi a pa ka rezoud. Pwoblèm ensekirite a, menm nan rèv li pa ka rezoud. Kòman l pral rezoud? Tanzantan ou leve yon bon maten, ou tande yo di w, pran pou egzanp Anèl. Anèl, Anèl, Anèl. Anèl gen zam, gen zam a lang vi, gen zam ki chita sou pye, gen zam ki bagay. Y arete Anèl. Men, kote zam yo? Ti Je mouri, kote zam yo? Èske w konprann? Sa vle di gen yon seri de pwoblèm ki idantifye, men ki pa ka rezoud. Menm lè nèg yo te konnen anndan yon kay te gen tout zam yo, yo pa pral pran paske sa k fè sa, ni sektè demokrat la, ni sektè ki nan pouvwa a, ni opozisyon radikal sa yo rele tèt yo a, tout lè y angaje, yo itilize menm nèg sa yo. Pwoblèm sa pa ka rezoud. Nan ki peyi serye ou ka di m yon nèg polisye, nèg la se pandan l ap kondi machin li, mwen viv eksperyans la nan Dèlma. Yon komisè polis ap kondi, yon enspektè polis ap kondi machin li sou Dèlma, se pandan l ap tande nan nouvèl, gad nan machin li, tout zam nan machin li, se nan nouvèl l ap tande ke l pa chèf ankò. M pa konn si w konprann nan yon peyi serye. Kounye a, otomatikman nèg la ap kondi machin li, tande l pa chèf ankò. Men, e pa sa. Non sèlman zam sot nan akademi an, gade li nan machin li, tout bagay nèt, kòmsi, ki sa w di l fè? Kòman pwoblèm ensekirite a pa t rezoud? Gon lòt pwoblèm ankò yo rele tolerans ann Ayiti. Etazini, nou menm n ap viv la, nou aksepte fè sakrifis pou fè tout djòb. Mwen menm gen jij ann Ayiti mwen jwenn k ap travay isit nan jaden, gen jij m kwaze k ap travay nan otèl. Ayiti, majorite jenès la pap fè nenpòt djòb. Yo jis chita ap tann gouvènman ba yo djòb. Ozetazini, gouvènman pa ba yo djòb. Ozetazini, gouvènman pa, mwen menm se vrè pwoblèm yo pou n eseye poze. Ann eseye poze vrè pwoblèm yo, petèt sa ka rive gen moun ki konsyantize. Paske m ta pral di w, kòman w pral esplike m ke w ap viv nan yon peyi, majorite jenès la di yo p ap fè nenpòt djòb. Kou eleksyon pral fèt, gen nèg ki pa, pou yo tande mache dèyè yon kandida. Pou yo mache dèyè kandida ap tann djòb. Kisa w aprann pou gen djòb la? Ki metye w? Ki pwofesyon w? M pa konn si w konprann. Kisa w aprann? Ou p ap fè nenpòt djòb. Pandan w p ap fè nenpòt djòb, men ou pa aprann anyen. Èske w wè? Sa vle di gon ansanm de pwoblèm, se vrè pwoblèm yo pou nou poze sou tab la. Tout. Toutan nou pa mete vrè pwoblèm sou tab la, pa ka gen solisyon an Ayiti, malgre ke yo difisil. Men si se pwoblèm opozisyon, opozisyon p ap defann okenn moun. Tout manm ki nan opozisyon yo nèt, pitit yo ap etidye nan peyi etranje. Tande, se pa gen moun an Ayiti. Se sa m sot di la, nou pa t ban m repons. Mwen te di konsa ke èske se yon kesyon de peyi vre k ap regle? Èske se pwoblèm peyi a vre moun yo ap regle lè yo di yo bezwen peyi an fonksyone, yo bezwen pwoblèm? Èske se vre? Se sa m te di wi, aprè pou talè nou pa t reponn. M pral fini pou m apresye, m apresye sa ke w di an, ou fè ekspoze a, men pandan w fè ekspoze a, gon bagay pou, gon bagay m ap konseye a, bon m a di Jean Michel Joseph, mwen ki a di PHTK. Gon bagay m ap eseye mete anfas nou pou n eseye konprann. Pandan ke a chak fwa n ap chache solisyon an, fò n aprann ale dans le passé. Fò n aprann ale dans le passé.